Bonjou, bonswa, se zanmi w sè w Evanjelis Ruth, sè Ruth, sè Cassandre ki antre lakay ou. Sa depan a lè w ap tande videyo m nan, bonjou, bonswa. Mesaj sa mwen vin fè pase a, mwen pote mesaj sa pou Babekyou. Mesaj sa mwen genyen li depi 2 zan, 2 zan. E mwen kwè genyen, Bondye pa t ban m mesaj sa pou mwen pataje a moun. Lè mwen di ke Bondye pa t ban m mesaj sa pou mwen pataje a moun, paske mwen pataje mesaj sa a plizyè moun deja, genyen ki fè m ènmi, paske yo pa renmen tip ke mwen vin pale de li an. Kisa mwen vin pale de li? Se Babekyou, non li ki se Jimmy Cherizier. M pa, jan l rele an, m pa konnen trè byen. W ava eskize m. Mesaj ke mwen genyen pote pou ou, Bondye genyen zye l sou ou. Ou se yon viktim, se vre, men ou viktim anpil moun tou. Men mwen vin di w, si w wè w ap viv jiska mentnan, se pa dyab ki sove w, se pa paske ou nan lòj, paske mwen wè, m konn wè de sin chèn ki nan kou w. Se zye Bondye, le Sentespri Bondye k ap veye sou ou. Bondye bezwen nanm ou, Jimmy Cherizier, ki se Babekyou. M kwè li abite Dèlma kòmsa, m pa sonje. Babekyou, le Sentespri Bondye di m di w, l ap rele w. Mwen konnen li difisil pou w mete zam atè paske ou genyen advèsè ki kanpe anfas ou. Men mande Bondye kouraj. Di Bondye pou l ba ou fòs avèk chemen kòman pou fè wout lan. Jimmy Cherizier, mwen vle ke pou fè lapè ak Bondye ki te gen yon sèl pitit gason ki se Jezi Kris ki te voye l vin mouri pou nou. Jimmy Cherizier, Bondye ban m mesaj sa, Lespri Bondye, sa fè 2 zan mwen t ap goumen a Lespri Bondye pou m te di w asepte Bondye. M pa konnen kijan w pral depoze lèzam oubyen si l ap pran w tan. Oubyen ki paske si Bondye rele w l ap montre w wout. Si se volonte Bondye pou w mouri w ap mouri. E lè w mouri ou pral reviv ankò. Si se pa volonte Bondye, gade menm jan Bondye te mete so l sou Kayen malgre ke l te tiye Abèl, so l ap sou ou. Pèsonn p ap ka manyen w. M ap mande w sispann fè san koule si w te konn fè san koule. Al pale a Bondye, mande Bondye direksyon. Chèche de twa manb legliz ou fè konfyans, ou santi ke w konfòtab, menm si ke w pa mache nan rasanble yo, pou yo priye pou ou. Paske mwen vin di w zye Bondye sou ou Jimmy Cherizier. Mwen p ap fè videyo a long. Mwen konnen pou tèt ou menm, Mwen pataje mesaj sa a nenpòt 4 moun deja, mwen genyen ki fè m ènmi nan yo. Paske mwen di zye Bondye sou ou. E wi, ou reprezante nan ou menm yon fòs pou zòn kote w rete a. Men Bondye ki konn reprezante fòs, ou pa ka bay zòn kote w rete a fòs vrèman. Si ou ka la, se Bondye. Se pa ni ti bagay, ni ti pwen, ni ti sesi ki sou ou, se zye Bondye ki sou ou. Mwen vin di w, Bondye renmen w e zye Bondye sou ou. Mesaj sa, ou wè li? M pral di nou, mesaj Bondye ban m bay moun. Ou pa sèl. Mwen sonje premye moun Bondye te ban m mesaj bay se Fantom. Dezyèm moun se te Blondedy. Twazyèm moun se te Fant, ou se te Wi, twazyèm moun se ou menm. Se Mendel, dezole, twazyèm moun se Mendel. Katriyèm moun se Jimmy Cherizier. Men mesaj paw la e frè Babekyou m kòmanse di w futur frè. Sa fè lontan ke m ap goumen avèk mesaj sa. M pa ka sipòte ankò. Sa fè lontan. Pa gade sou mwen ki pot mesaj lan. Al konsite le Sentespri Bondye. E m konnen depi Bondye rele w, l ap ba w l ap ba w plizyè sin. E l ap voye moun vin pale avè w. Bondye gen so l sou ou tande. Bondye renmen nanm ou. Paske nanm ou konte anpil pou Bondye. M ka konprann ou se yon viktim nan sosyete an. Ki kanpe jan w kanpe a. Men mande Bondye padon. Sispann fè san koule. Nou te konn fè li. Se yo k te konn atake w, ni se ou k te konn atake m, m pa bezwen konnen, m pa la pou m jije, m pa nan pozisyon sa, Bondye jis ban m yon mesaj. Sèlman mwen, Bondye jis ban m yon mesaj, m pa vle pale twòp, se jis mesaj ke mwen gen pou ou frè Jimmy, se jis Bondye di m li bezwen nanm ou, nanm ou konte anpil, li vle w pou fè lapè avè l. Ou gen dwa fè lapè a Bondye, moun pa konnen, se ou a Bondye k konnen. Ou gen dwa pè. Pou advèsè ki kanpe anfas ou yo. Men Bondye li menm l ap ba w direksyon. Paske gon chante ki di, Bondye granmoun li fè sa l vle, li akonpli mèvèy li nan lavi moun jan l vle. Se te zanmi w sè w, Evanjelis Ruth, sè Cassandre, ki te antre lakay ou. Si w vle frè Jimmy, ou kapab kontakte mwen sou Facebook, Evanjelis Ruth Cassandre, sou Messenger, epi n a pale, m a va priye pou ou, oubyen si ke ou pa konfòtab, ou kapab tou kontakte yon sè legliz ki pre ou, wa va pale avè li, epi na va pale. Bondye renmen w. Se te fanm de Dye a, yon pechè, Bondye te bay mesaj sa pou t ba ou. Pase yon bòn jounen oubyen yon bòn nwi, sa depan a lè ke wap tande mesaj la. Silvouplè, pataje mesaj sa pou frè Babekyou, fiti frè Babekyou kapab wè l pou l rive sou li. Bondye renmen nou. Babay.